Bonjou, bonswa, mwen di nou byenveni sou chanèl YouTube King PG. Jodi a m kontan pote pou ou yon nouvo tutoriel ki se 4 bagay ou pa konnen sou WhatsApp. Avan menm ke m kòmanse, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne pou fè sa. Swiv ansanm avè m pandan ke m ap gade videyo sa. Klik sou bouton ki make s'abonner anba ekran, epi klik sou ti klòch la pou ka aktive notifikasyon videyo nou yo lè nou upload yo pou ka jwenn li. Ok, mèsi. Envite zanmi w ak fanmi w sou chanèl la. Nimewo 1, kòman pou wè si yon moun chanje WhatsApp li, chanje vèsyon WhatsApp li oubyen si WhatsApp li te dezenstale, si li enstale. Epi, w ap jis klike sou kontak moun nan isi. Tankou pa egzanp, mwen gen se pou di, m jis klike sou li, epi m ouvri l. Epi la, sa se otan de fwa li mizajou WhatsApp li, sa vle di vèsyon WhatsApp li a chanje. Oubyen tou, sa se otan de fwa li enstale WhatsApp li. A, si WhatsApp la dezenstale, w ap jwenn vèsyon, w ap jwenn li, tout, w ap jwenn mesaj sa rive sou li konsa. Oubyen tou, si se vèsyon an li update, w ap jwenn mesaj sa. Li make les codes de sécurité, les codes de sécurité de ce produit a changé. Appuyez pour plus d'informations, sa vle di moun nan te dezenstale WhatsApp li, li reenstale, oubyen tou moun nan chanje vèsyon WhatsApp li. Sa vle di vèsyon WhatsApp moun nan te genyen an, li chanje. Ok. Nimewo 2, kòman pou efase kontak ki nan diskisyon yo. Men menm si w efase yo, w ap jwenn yo. Kòman pou, tankou pati sa la, mwen m gen twòp kontak m te ekri avè yo, m bezwen retire yo la. Epi, yo twòp isi, m jis seleksyone yo. Tout sa m pa vle yo, m ap jis seleksyone yo. Epi, m ap seleksyone yo. La, pa egzanp la, mwen pran 6 nan 6 moun sa yo la, epi m jis gade non yo. Tankou pa egzanp, mwen gen Kiki, mwen gen Max, epi m gen Altianis. Moun sa yo, m jis pral retire yo nan diskisyon nan, men m toujou gen kontak yo. Epi, la, si w seleksyone sa konsa, epi sa vle di ou p ap gen kontak moun sa yo ankò. Lè m bezwen gen kontak yo, m jis deseleksyone l, epi m peze siprime. La, yo pa la ankò, yo gentan siprime. Kounye a la, pou m jwenn kontak moun sa yo, m ap jis klike sou bouton ble a. Epi, lè m rive la, wè, mi Altianis, epi, m jis pase l. Mi Max. Gen youn m pa wè, Kiki. Men Kiki. Ok. Sa vle di tout moun te siprime yo, tout la nèt. Pa gen youn nan yo ki diminye. Ni tou pa gen youn nan yo ki soti. Nimewo 3, men kòman pou mete yon mesaj kòm favori sou WhatsApp. Sa vle di, ou gen dwa sou yon gwoup oubyen tou, ou gen dwa gen yon moun ki voye yon mesaj ba ou, men mesaj la se yon mesaj ki enpòtan li ye. Men, ou gen anpil mesaj moun nan gentan voye ba ou, men se yon moun ou bezwen mete l apa lè ou bezwen l pou jwenn li. W ap jis seleksyone l, epi w ap klike sou 3 ti pwen sa ou wè k adwat anlè a, epi jis klike sou li, epi jis klike sou enpòtan. Epi la, ou wè li gon etwal ki vin sou li. La, ou mete li kòm mesaj enpòtan. Kounya lè ou bezwen pou jwenn li, si ou pa vle al nan kontak la, ou ka jis retounen. Epi, ou ale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la, ka dwat la. Epi, ou ale mesaj enpòtan. Ou wè la, sa w ap gade a la, sa e li. Ou wè AJP Production, se la. Epi, lòt mesaj sa ou wè a, se lòt mesaj sa ou wè a, se mesaj m te gentan mete kòm mesaj enpòtan. Ok. Nimewo 4, kòman pou efase mesaj nan 3 segond. Pa egzanp, ou ki ta sou gwoup, oswa ou ka sou yon gwoup, ou ka sou plizyè gwoup tou. Pa egzanp, jan w ap gade la, m sou plizyè gwoup. Tankou pa egzanp la, m nan gwoup HJP Production la, yo voye yon pakèt, yo ka voye yon pakèt mesaj sou yon gwoup. Pa egzanp la, m sou gwoup sa, gen 3 mesaj ki vini. Si la, m vle efase mesaj sa yo, mèt plis pase ke, yo mèt plis pase 1000 mesaj oubyen 2000 mesaj menm, m pral efase yo nan 3 segond, swiv avè m. Epi, ou wè tout sa k anlè yo la, m pral efase tout yon sèl kou. Pou fè sa, w ap jis klike sou 3 ti pwen anlè yo ki adwat la. Epi, ou peze pli. Epi, ou peze efase le contenu. La, lè m si m seleksyone l, si gen kèk mesaj m te mete kòm enpòtan, tout ap siprime. Men si m pa seleksyone ti kaze a, tout sa m met enpòtan yo, sèl yo k ap rete. Isi, m jis klike efase les messages. La, m te met ti sa kòm enpòtan. Se sèl li, se sèl li ki rete. Paske se li m te mete kòm enpòtan.